Hey, what's up guys? Nou wè kiyès se deja. It is your boy Big Josh. And yes, I'm back avèk yon show sou tout ti zen rap kreyòl yo m konnen nou renmen anpil, ki siyen Spotlight. Donk pran popcorn nou, si w prè tou rale boutèy ou, sit back, relax, paske nou pral pase yon bon ti tan ansanm. W ap gad videyo m yo chak jou, ou renmen kontni m yo, and yet ou poko abòne, kisa w ap tann menn? Al fè sa kounye a sou YouTube, HMI Guys TV, ou poko swiv mwen tou sou rezo sosyal yo. The hell you waiting for, man? Al fè sa, dizon kote m aktif yo, sou Instagram, Facebook, Twitter ansanm ak TikTok. A Joshua, mon chéri, buckle up, plezi garanti, men toujou la pwen chou. Holla. Tou fe, tou flam, san pèdi tan, your boy Big Josh is back. E jan ke mwen te di nan entwodiksyon videyo a, si w se tizè rap kreyòl, rale popcorn ou paske m konnen ou pral enjoy anpil. E si w konn gade l deja, ou konn kòman l fèt. Men pou ou menm ki tonbe sou show sa pou la premyè fwa, kite m di w, li se yon show mwen fè kote ke mwen chwazi yon rapè, pi souvan ki sòti nan ansyèn jenerasyon. Alò, pa ansyèn jenerasyon, mwen vle di ane 90 yo. Men sa pa anpeche tou pafwa gen kèk edisyon, gen kèk epizòd mwen fè kote ke mwen chwazi yon rapè ki sòti nan nenpòt jenerasyon. Mwen ale rapè tou mwen estime ki underground, men anpil moun pa pale de yo malgre tout talan yo. Epizòd sa jodi a, li pral yon ti kras diferan, paske mwen pral rale 2 rapè ki sòti nan jenerasyon 2010 lan, e mwen pral pale de kèk rezon ki fè anpil moun ka chwazi youn sou lòt e ki avantaj mwen estime youn genyen sou lòt. Òdinèman, lè m ap fè show, m pa janm rate okazyon envite baz mwen yo pou yo patisipe ladan l. Kòman ou ka fè sa? Se interact. Kite kòmantè anba nan comment section nan. Youn nan rezon k fè m toujou envite nou, fò m raple nou sa, se paske m pa kwè ke m gen lasyans enfiz. Sa ka rive m ap pale la epi pye m glise, m di yon bagay ki pa sa. Donk baz mwen yo, nou toujou la pou nou di m yo, Big Josh, ou ouvri yon ti flè wi la, oubyen gen yon bagay ki echape w, sa w di a la e pa sa l ye, men sa l ye, men sa l ye, men sa l ye, man. One love guys, let's go. Mechans-T and Toby. Shit. Bat bravo pou César, bat bravo pou César, man. Vrèman 2 bèl rapè ki reprezante jenerasyon 2010 lan. E se yon plezi jodi a pou se yo mwen rale nan jenerasyon sa pou n al pale de kèk rezon ki fè mwen estime youn gen avantaj sou lòt. N ap derape avèk Mechans-T. Mwen menm pèsonèlman, Big Josh, si m ap fè yon track e se yon ego trip, m bezwen moun ki pou bay frap. E l pral pale, tout moun pral konprann san ke l pa oblije pale jagon. M prale pa lòt moun ke Mechans-T. Se pa ke Toby pa ka fè l, men m pral ba nou rezon ki fè mwen t ap fè yon ego trip rap avèk Mechans-T sou Toby. Premyeman, Mechans-T se yon nèg ki gen anpil vibe lè l ap fè ego trip. Misye trè, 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 trè fawouchè. So, misye ka vrèman ironic, ironic an tankou l ka vrèman parèt yon ti jan ironik, jan l ap trip sou nèg yo. Pa egzanp, m konnen gen anpil track, m pa pral site non track la, men m konnen si w se yon nèg ki renmen Mechans-T, ou ka deja dekri kèk track Mechans-T patisipe ladan yo kote ke li fawouche kèk moun. Pa egzanp, m sonje gen yon track, misye bay anpil atis frap. Misye bay PIC, PIC, Sonson afè pa m, menm li, menm misye te pran ti frap. Alò se pa di m di Mechans-T pi fò ke tout moun, men si n ap pale de ego trip, si m ap fè yon rap kote ke m bezwen yon rapè, men m di bon, nou pral fè yon track la, nou pral fawouche moun, paske Mechans-T ap pami premye moun, si se pa premye moun ki pase nan tèt mwen, se li l ap ye. Mentnan, poukisa k fè m chwazi l sou Toby, m deja eksplike l. E ki rezon k fè m pa t ap chwazi Toby pou l fè yon track konsa avè m, se paske mwen estime Toby gen anpil vibe, se vre, men frap Toby yo souvan, yon tèm mwen renmen itilize lè m ap pale de moun ki gen stil sa, subliminal, se tèm sa mwen renmen itilize. Ou ka tande Toby nan yon track, aprè kèk fwa ou fin tande li, lè sa ou pral di, oh, e sa misye te vle di la? Pandan ke l ap bay moun yo bèl fawouch, l ap bay moun yo bèl frap, men ou pa kòmsi catch li instantly. Alòske Mechans-T, menm kote l di bagay la, tout moun griyen dan yo, se yon blag. Yo, menm kote misye bay blag la, tout moun feel li. Sa se yon avantaj. Mentnan, ki kote m estime Toby gen yon avantaj sou Mechans-T, se nan lyrics. Pe enpòt jan sa ye, m estime Toby gen yon high level in term of lyrics. Fason misye ekri, ekriti misye yo pi deep. Yo vrèman pi deep. Ok? Si m chwazi menm tèks la, Epi m di nèg sa yo ekri sou li, selon jan ke m konprann de nèg sa yo, mwen menm pèsonèlman, m gen 95 pousan chans pou mwen renmen lyrics Toby yo plis. M panse misye gen plis kilti ke Mechans-T nan sans sa, in term of, you know, writing lyrics, man, that nigga is a beast, man. Alò la, m panse Toby gen avantaj sa sou Mechans-T. Men nan flow, Mechans-T hands down. Si n ap pale de flow, Mechans-T gen plis flow. M pa pral di by far, but Mechans-T gen plis flow ke Toby. Se pa ke Toby pa, ouh, Toby gen anpil flow, vibe sou vibe, men wè Mechans-T ou ka ba l yon minit, epi l ka ba w 10 flow nan minit la sou yon sèl beat la, rapid. Toby genyen l tou, men m estime Mechans-T gen avantaj sa. Sa se mwen menm. Ou menm an tèm de flow, di m kisa ou panse, ki separe de nèg sa yo, e kiyès ladan yo ou renmen. Fò m di nou byen nan show sa, men, m ap expect nou pou nou kite anpil, vrèman anpil kòmantè, paske m ap fè tout show a avè nou. M p ap fè videyo a twò long, men m panse gen kèk pwen ki enpòtan, ki enteresan, m pa ka pa pataje avèk nou. Ann antre kounye a nan speed. La ankò m estime Mechans-T gen avantaj la sou Toby. Mechans-T vrèman ka kouri di yon pakèt bagay. Mentnan, speed la vle di kisa? Se vre speed Mechans-T yo, yo funny, y ale vit, pafwa ou pa tande sa l ap di. Men mwen prefere speed Toby yo paske m tande sa l ap di yo. Li pa itilize speed la kòm yon teknik pou l kouvri lack of lyrics. Souvan nèg yo ale vit se paske yo p ap di anyen serye e Mechans-T fè l anpil. Mentnan, love, I mean, m rele sa thug love in track. Si n ap pale de nèg ki konn ekri mizik love, bon, se domaj Wendyy pa pami rapè sa yo, m ap fè spotlight la avèk Mechans-T e Toby. Pou mwen menm, m panse pa gen diskisyon, Toby vrèman fò nan ekri track love yo. Pa menm gen konparezon. Se pa ke m di Mechans-T pa ka fè l, men misye pa montre ke l twò enterese avèk sa. Men piske nou konnen l gen kèk mizik love tou, e Toby gen, Toby vrèman fò, men nan, m panse se Wendyy, Baky, Toby epi Trouble Boy nan jenerasyon 2010 lan ki ekri vrèman track love yo byen anpil, anpil, anpil. Nou konnen, jan m te di nan kòmansman videyo a, m p ap fè videyo sa twò long, gen vrèman anpil kritè, men m pa pral, m p ap ka ale tout. Ok, paske m pa vle fè videyo a twò long, e se sa k fè tou mwen envite nou pou nou patisipe nan show a pandan ke n ap kite kòmantè anba. Si gen kèk bagay nou te swete ke mwen te di, gen kèk kritè ke nou swete ke m te rale, m pa rale, jwèt nan men nou, kite anba nan comment section nan, di m ki kote. Men n ap rete antre 2 rapè sa. Di m ki kote nou estime, you know, rapè sa gen sa sou sa. Toby gen sa sou Mechans-T, Mechans-T gen sa sou Toby. Kèk bagay ke mwen pa di la. Chanèl sa li se HMI Gossip. Nèg ki t ap sèvi w la, li se Big Jazz. Si w poko abòne, kite m raple w pou al fè sa kounye a sou YouTube. HMI Gossip, ou poko swiv mwen sou rezo sosyal yo. Erè nòmal, men al fè sa kounye a, dizon kote m aktif yo. Ki se Instagram, Facebook, Twitter ansanm ak TikTok. A Joshua, mon chéri. Kite yon like, konsa YouTube a ka sijere jan de videyo sa avèk moun ki tizè rap kreyòl menm jan avè w. Donk, videyo sa la ale pi lwen. See you guys in the next one. Holla.